pa konn bon, m pa konn pa bon. Antouka, m mèt pase anba tè m ap fè. M pa p viv nan peyi sa konsa. Ebyen ok, l ap bon pou mwen tou, petèt sa w ap fè w achte nou bagay. Kiyès? M pa renmen lè w ap met ti bagay sa yo non cheri. Pa gen lòt gason ki antre nan lakou a? Lakay mwen m ye wi cheri. Menm si w lakay ou cheri, men lè w ap met lòt bagay sa, si gen lòt moun k ap vin nan lakou a la. Cheri. Chita la. E lè w te chita? Pou kò w m te chita la. Ou te chita pou kò w epi dat m ap frape la? Non, m pa t jalou tou. Yon ekip ti bagay men, tout bagay yo parèt nan bagay yo men. Cheri, ou twò jalou. Lè lòt moun parèt la men, ap vin pran feeling nan madanm mwen men, m pa bay sa non. Konnen mwen, mwen mwen anpil m pa nan bagay sa mwen. Ou pa janm pa bèl bebe. Ou konnen manèj la kenbe. Hey, cheri. M gon bagay pou m di w. Ou te vin la yè? Yè m te vin la, se sa k fè m vin la jodi a, paske m vin la pandan 2 fwa, m pa ka wè w cheri. Ki kote w t ale? Konn lekòl la pral ouvè m t al enskri. Lekòl la pral ouvè ou al enskri? Ok, kounye a w soti nan lari frajil sa ou pa menm di m. Kounye a m pa gen enpòtans devan zye w. Sa m bezwen konnen la wi, èske w te vin la? Èske w te vin a moun? Yè? Wi, premye fwa lè m t ap pase a, m te pase la, m te wè Kensia, epi apre sa m retounen ansanm avèk mesye m yo, m t ap pral tcheke yon bagay anba a, m te pase ansanm avèk mesye dam yo. M te jwenn avèk Kensia. Apre sa pa t gen anyen non. Pa t gen anyen de mal. Kensia di mesye yo joure l, antouka. Mesye dam yo joure l? Kès w ap di mesye dam nan? E pa w madivin mwen avè w la? M pa panse mesye dam yo kalifye pou jan de bagay sa. M pa kwè yo t ap fè yon bagay konsa. M konn zanmi w yo wi. M jis plede avèk Kensia poutèt ou menm. Men m konn zanmi w yo wi. Bebe, yè lè m te vin la pa t gen okenn dezòd ki te fèt. Yo pa t di anyen. Ok? Yo pa t di anyen. Zanmi w yo sa fòkè tèlman fòkè y ap fè sa vre. Kensia di yo joure l. M pa Non, sitou pa cheri. Dayè m te la, se te prezans mwen. Si madanm Kensia di sa, se manti l ap fè. Antouka Ou panse m t ap vin avèk moun lakay madanm mwen pou yo derespekte l? Sè madanm mwen, ou panse m t ap fè yon bagay konsa cheri? M pa t ap janm fè yon bagay konsa non. Si w ap plede mache avèk vagabon yo vin la, y ap desann valè m, ou konnen m p ap asepte sa. M di w sa pa t fèt. Madanm Kensia gendwa pa vle wè m, l ap bay manti sou mwen. Dayè m deja wè l ap gade m yon jan, genlè l renmen m tou cheri, paske m wè jan l ap gade m nan m pa konprann li. M wè l ap gade m yon jan, genlè l renmen m wi. Mwen m pa vle met dezinyon paske e sè w li ye men jan m wè l ap gade m nan. Cheri bon, chak detanzantan l ap. Ah bebe, ah an ap pale, sa l gen la. Non m ta pral kote li. Kòman? Epa w pa jwe, epa w pa jwe, gade w renmen nèg la anpil vre. Bon m tou cheri. Men jan l ap gade m nan m pa renmen l gade m konsa paske. E sak fè l ap vin ban m pawòl sa? Wi, e sak fè l ap ba w pawòl la, pa okipe l tande. Wè depi w l di yon pawòl m ap ba l yon kalòt. Non, sitou pa. M p ap tolere l. Si l renmen w e matlòt mwen li ye, li pa se Cheri, li gen dwa, e pa, li gen dwa pa renmen m pou nèg a fanm. Men jan l ap ban m ti zye dou a, sa vle di, ok, jan l ap ban m ti zye dou a, sa vle di, li ta renmen m vin la detanzantan vin wè madanm mwen. E sa m, e sa m panse, e se sa l ye. Ou konprann sa m di w lan? E sa l ye. Ok cheri. Ann ale bebe, m byen anvi fè ti lanmou avè w la. Ann ale cheri. M pa renmen lè w vini epi yo sèlman resevwa m non bebe. Ann ale, ann al byen fè l. Dat m pa pandje w. M pral pandje w. Enhen. Marcelo vin fre. Si l vin fre, li gen kòb. Oubyen si l vin fre, se yon moun ki prete l kòb. M pral jwe yon kou sou li. M pral mande l prete yon ti kòb pou mwen si l gen kòb. Si l ban mwen l, epi l gen kòb. Kounye a si l gen kòb, m ap prete, m p ap ba li l. E si l ranse, m ap fè l, m ap fè l wè tout koulè. Se pa ka nan game mwen menm pou l ap vin pi fre ke mwen. M sezi nan pisin an, misye byen fre men. Se gon bagay nan pye l men, misye pi fre ke mwen. Mwen menm, m konn nan kaka sa avèk nèg yo. Lè yo wè mwen m chita ansanm avèk yo a, yo panse yon moun konsa m konsa m ye. M konn nan rans. M gon plan pou li. Soso? Sofi? Sofi? Gyèt manman, yon ti bagay voye, yon ti kòb tou piti wap vin fè, wap vin fè radòt. Mwen avèw nap jwenn cheri. Mwen menm wi, mwen Mika, wap jwenn pitit mwen. Pa ka eta sa menn. Hein mesye? Sa rache menn. Ah monchè menn. Hein? Oh. Mwen ta di w senp ti bagay baz ou sou gentan prèske pete menn. Non men èske w lojik? Wè l gen dwa pran ti. Madanm papa w pa anfòm vre menn? Wi ou non, èske l pa anfòm? Jalou! Misye jalou menn, gade yon nèg menn. Yo pa ka nan baz pou jalou non menn. Bon si m di madanm ou anfòm sa w ap fè? Wè jan misye, wè jan misye, misye pa real. Fò real. Ann sere vre. Ann sere Jackie. Madan papa l di papa l sa fòk respè pou li vre. Pa gen nan. Tande byen. M rele nou la pou yon rezon byen detèmine. M te renmen pou Mitch la. Men domaj, Mitch pa la, sa m ap di nou an, m ap di nou. Premye bagay m ap di Bendji, lè w se jenn gason, ou gen yon cheve kannèl nan tèt ou, fòk pantalon w byen ranje sou ou. Non misye pa ka ap mache pantalon nan anba bouda l, non sa pa fèt. Non tande, non, non, e pa sa, e pa sa. Bendji pa ka ap mache, cheve l deja kannèl, ou konn peyi a, pantalon anba bouda w. Li pa bon. An jwèt konsa, banm di w pou wè. Banm pale avèk misye. Li pa bon, Bendji, fòk ou konprann men. Banm di w bagay. Wè souvan menn, se pa abiman w ki di kiyès ou ye, se kè w menn. E pa sa. Men nan sosyete n ap viv lan la menm, pantalon pa bouda menn, se bagay, se bagay pou. Tout vòlè yo a vès yo ye. Bon ala, bon se ou menm ki tou leswa ou pa pita, gade, gade. Pa gen moun anba bagay la, gade yon tèt djengdjeng wal se bled. Ou di konn ap fim blende? Ay, se blende. Tèt djeng djeng. Epi kote l ap pran sa nèg la, wi? Je nèg la fè tèt li a pi bon ke Dread la fè, dread la fè. Dread la fè. Li pa fè dread. Jan misye gen 2 zan konsa, l pa janm pi bon ke yon tèt li a non. Ay, l fè makak. Pa Binance li. Mesye, mesye, griyen dan gen lè l, griyen dan gen lè l, ok, ann pale. Ann pale. Sa w vle di la menm? Kòman w ye? M wè kè w kontan, sa fè kè w kontan konsa? Sa w bezwen konnen? Kè m kontan, sa gade w. Apa nan sa te jere bagay yo? Kisa? Bagay yo bay Jackie yo. Ki bagay Jackie sa? Kòman sa? Ou wè lè Jackie vin nan, e kòmsi w pa wè l. E kote li vini, pa kote li vini. Anbyen ok. W ap bay manti sou ti gason an, vin di zanmi l yo vin joure. Ou konn sa w bezwen? Kisa? Sa m bezwen? Ou konn sa w bezwen? Tande malè. Pwochènman, m ta renmen lè yo vin, m ta renmen lè l vin avèk tout ti chyen parèy li l ret devan baryè a. M t ap pale avèk Bendji la fwa dènyè la. E misye gen yon bèl ide. E inisyativ sa l vle rantre pran nan li vrèman bon. Bèl, bèl, bèl inisyativ. Kote ke li genyen pwojè pou l fè yon ti biznis. Annatandan, nou menm n ap kolabore ansanm pou nou vin fè l yon gwo biznis. M vle nou kolabore mesye. Bodyman, m konnen ou menm ou toujou pozitif. Motherfucker Marcelo m konnen ou toujou pozitif yo. M ta renmen nou met men nan pat la pou nou agrandi biznis la pou nou fè l mache. Non, m te gentan bay Bendji avi pa m deja konsènan biznis sa. Wè. Mwen m te pale a Bendji, yo, se bèl ide li ye. Men, moun ki te plis negatif la ou konnen deja. Se moun ki fou man. Non, m prèske depoze Mitch la atè. M prèske depoze l atè paske m pa renmen moun, m pa ka fonksyone avèk moun negatif. Depi w fonksyone avèk moun negatif, l ap fè enpak sou ou. L ap fè enpak sou ou. Oh! Sa k te atè a la? Wi. Sa gen Soso? Sa gen? Ba mwen, ba mwen. E, sa pase? Sa w gen la? Ale m pa ka kanpe. Ban m ede w kanpe. Epi tan l lou wi. Fè efò, fè efò. Ann ale, ann al chita, ann ale. Pase men w nan kou m pou mache, pase men w nan kou m. Nou toujou jwenn yon diferan pa rapò a nou menm. Tout sa nou di, sa ki pozitif, li menm l ap toujou wè l pou mete l nan sa ki negatif. Ah, pa okipe moun sa k ap frape a. Mesye, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm. Men, èske n ap met men ansanm? Ah, Mitch ou pa, m pa okipe l. Tande byen. Pa gen moun! Ah, pa okipe l. Dezyèm bagay, mesye, èske nou vle mete men, èske nou vle mete men pou n avanse? Nòmal. Mwen menm m ba lavi pa m, m aksepte avè l. Mwen menm, jiskaprezan, depi se yon bagay ki nan sans li pozitif, mwen ladan l. M ap met men jiskaske nou menm nou kapab fè Bendji e sa reyalize rèv li. E pa sèl misye non, li gentan, n ap travay an patenarya. E kòmsi n ap mete. Gade prèske ap frape baryè a Bodyman. Ay m konnen e yo menm ki chen lakou. Moun sa ka siti pou m gad jan ma ou vin la yon pakèt bann ti aval, yon pakèt bann ti chyen vin derespekte m pale avè w kanpe lè m poze w kesyon kanpe w di m konsa oh ou gen jan li gen jan ki l ap jere li pa ka jere 2 bagay alafwa ebyen ok m konnen m gen pou m pran jan m konn lèzòm fòkè sitou pou gason m ap pare pou. M konn Jacky gen pou l fè l yon bagay ki trè grav. E lè sa a, e pa nan malè m ta ri non, m ap oblije ri paske pou sa l fè m nan l bay Jacky sa twòp enpòtans. E m konnen gason pa merite tout enpòtans sa yo. Men Jacky la te mèt la fèmen baryè a, m p ap menm okipe a tout ti chyen l yo, m p ap menm okipe yo menm. M ap jis vire bounda m fèmen chanm mwen, m antre m kouche m dòmi. E lan veterinè pou chen yo? Ebyen yo pa tcheko menn. Yo pa tcheko. Yo, M manke bay Jackie. Non. M sanble a sa vre. M pa sanble a chyen non chyen. M sanble avèk dog. Ti chen peyi pa ka jwenn manje. Yeah. Ann pale. Ok. Mesye fòk nou pozitif. Frè, bagay yo pa fèt konsa, ok? Si w ap fonksyone avèk moun nan, aprann sa. Nou se 4 jenn gason. Avni nou depann de nou. Depi nou fèt, desten nou nan nou. Se nou menm ki konn kòman pou nou trase l. Lavi a pa yon bagèt maji, men se ou menm ki pou chèche. Ann chèche. Menm jan misye vin avèk ide a, mwen menm m aplodi l. Mwen menm m ap mete tout, mwen menm m ap mete tout kòb mwen. Ou konnen mwen menm, m ap ba yo tout pawòl e m ap, kòb m gen sou kanè m m ap bay li pou m ka envesti ansanm avèk misye. Se vre nou menm nou pa genyen, men prezans nou ap enpòtan. N ap avanse. Se yon sèl nou ye. Se yon sèl la nou ye. Koze fanm nan n ap mete l sou kote. Ey, talè. Yon bagay ki tè atè. Ouch. Ebyen ann ale, ann ale, lè w fini w a pale de sa, ann ale. Men. Ouch. Ouch. Mwen m pa nan kaka fanm. Ou wè lè w fè biznis sa yo, ou gen fanm, yo, talè la l kraze. Mwen m pa nan kaka sa bro. Yo, yo wè fanm nan, fanm nan, met sa, wè jodi, depi apati de jodi a la, wè, ni mi, mwen, kiyès, ni Sofira, ni Kimi, ni madanm mwen, Kasi m ap kòmanse ekate de yo. M ap kòmanse ekate de yo pou m kapab. Ou ka ekate bèl moun sa yo? M ap kòmanse ekate paske m gen yon objektif man. M gen yon vizyon. Non, pa kite fanm enkane lespri w, jwe nan lespri w epi rèv ou pa reyalize rèv ou brother. Fanm nan, lè w fin gen kòb w ap wè pi bèl fanm toujou. Se sa l ye. Ou wè toutotan w gen kòb w ap avanse, w ap avanse, w ap wè pi bèl fanm. Lè w nan klas primè ou t ap fè renmen ti bagay, kou w ale nan inivèsite, w ap wè lòt bèl fanm, kou w fini nan inivèsite w ap travay w ap wè lòt bèl fanm. Bon, non, E konsa l ye menn. Sa di pa kite bagay sa yo pou ale. Tande m non, tande m non. Pandan se tan w ka fè biznis ou gen fanm wi. Gen fanm ki ka ede w jere biznis ou. Men fanm k ap kraze biznis ou fò n evite sa yo. Mwen pa pral pran yon fanm ki pral vin mande m les kòmsi san rezon l pa ede m travay fè kòb mwen. Wè Bendji, Bendji ap byen pale la. Mwen e konsa m sèvi. Gen fanm ki ka ede w fè biznis ou. Gen fanm ou gen, li ede w avanse nan pwojè w. Sa pa depan de ki moun ou gen. Ki moun ou gen nan men w. Paske ou wè lè w pral pran yon fanm lè w fin gen, fanm nan pral manje lajan w. Paske li pa grandi avè w, li pa soufri avè w, li pa. E lè moun nan soufri avè w, li konn sa k rele, li konn sa k rele renmen w. Men wè Cassie ki te ansanm avè l nan pisin nan. M gen dwa kenbe men ansanm avè l. Men m pa konn sa k dèyè tèt li. Men m pa la, m pa la, e biznis n ap fè. Bon franchman sèm, Camilla tèlman fèm nève, li gen bon chans wi ke mwen vant mwen te plen, m pat kite voye nan kòlèt li wi, li gon jan di timoun 2000 sa yo this, timoun 2000 sa yo that, ah m te nève. Tifi sa soumoun vre wi Meyou. Mwen m paka konprann li franchman e nan kòlèt nou l bezwen antre wi. Mwen m konnen aprè Sophie ansanm avèk Flore ki zanmi m lòt bò a pèsòn ankò. Nan ki kòlèt? M pa zanmi a jan de moun sa yo non. Ey, an pasan, ann kite priye ann pran kantik. Sa Flore genyen menm la nan deyò a? Yo te di m li malad, Kanouna ap manje l. Pa di sa non e kouzin li li ye. On bagay li pa ka fè. Manman, ou pa wè manman Flore plis sanble a chòche a? Si l ta manje Kanouna l t ap byen bon, t ap debarase m de li. Chita, chita. Woy, woy. Zanmi? Woy. Sa sa ye la? Men èske w santi w alèz pou w kolabore avèk Jackie? M pa wè pwoblèm ki gen nan sa non menn, Jackie pa yon move moun non. Yo, a mwen, m pap ba w manti mwen, Jackie zanmi nou li ye se vre, men depi l ba li te fè Marcelo anvan, non son nèg menm m pa ka konprann menn, se kòmsi son nèg ki fistre de bagay menn. Konsa w wè misye, non pran nan m gad misye tankou yon fòkè, men kòmsi lè m pale bagay biznis m avè l li pale byen l pran sa a kè, e sa m wè nan misye. Non men m pa kont ou men mwen menm m pa fè Jackie konfyans ase non. Bon sa se ou menm Jackie pa, sa e ou menm m pa gen pwoblèm avè l non. Monchè, e biznis ou, se vre men kolabore avèk Jackie nan pozisyon sa, ou pa konn ide nèg la menn, ou pa konn sa k dèyè tèt nèg la menn. Ah, nèg la pap fè m anyen papa, nèg la pap, nèg la pap fè m anyen monchè, nèg la pap fè m anyen. Non, nèg la pap fè m anyen dèyè, e avèk nèg la m ap fè biznis lan, si m ba nou ide n asepte m, m pa gen pwoblèm pou m travay nèg la mesye a. Ok. Antouka frè m, mwen, sa w ap di yo te ka bon men m ap travay avè l papa, paske mwen m pa gen pwoblèm ak misye mwen menm. Travay avèk la papa. Ok frè. Ah, ale frè. Deja pou sa. Jan, se o. M pa kont misye non, men Jackie men, jan misye pale men, ah, misye se yon nèg men, ki gen twò bon ide men, ou pa konn sa k dèyè tèt nèg la men, talè lè w tande nèg la, bagay li fè, bon, antoulèka depi nèg la aksepte men, kite, pa ka nan. Men nan pye w li ye kòm sa m konnen. Ebyen pandan m tonbe a wi m pran l atè a matant. Kiyès ki lage bagay sa atè a? Kòman m fè konnen? Bon m pa t menm la menm. E vini m vini m ap rele w m pa wè w m pa konnen. E pandan w fè kri a wi m konnen w la. Sa vle di ou pa t nan kay la? Non, m te soti deyò a, m te deyò a. Epi lè m antre m ap rele w m pa wè w m tou poze. Men pandan w fè kri a m konnen m panse w soti wi. Marcelo, m vrèman regrete de sa ki te pase antre nou an menm. Se vre nou t ap tche pou te rekonsilye nan baz, men sa pa sifi menn. Paske m te santi m te mal reyaji. Ou se patnè m depi byen lontan menn. Kidonk, sa m te fè w devan Sofira m pa t sipoze fè w li. Paske m pa panse yon fanm kapab vin met dezinyon antre nou. Li pa bon. Se sa ke m te panse menm. E kidonk, m mande w padon, men m panse sa p ap repwodui ankò. Paske ou se patnè m. Nou leve depi tou piti e nou fè school, nou fè lari a ansanm menn. Konprann sa m di w la menn? Kidonk, e sorry de sa ki te pase a ok menn. Bon, monchè, m konprann li. Men m te tèlman konprann li, m te vin wè menn se pa ou menm vre sa ki te fè l. Se akoz de nou toulède sa te gen sa pwojè pou fi a. Mwen, m pa konn sa k pase m wè w fre kounya menn. M felisite w paske w fre menn. Paske, ou wè, lè nou tout fre, nou konpòte nou yon lòt jan menn, n ap mache yon lòt jan nan lari a, li pi bon. Ou konprann sa m di w la menn? Monchè, m konprann sa, but si w wè m ka fre jodi a, m kapab di se sa mèsi God la paske lè w wè yon frè w fè w yon bagay lè konsa pa kòmsi bay tèt ou san okenn pwoblèm. Se jis travay plis nan vi a epi w ap wè tout rès bagay yo ap vini. Non, m pa t fè w anyen. Mwen menm, m rekonesan, mwen menm m pa t fè w anyen. Non, pou ou sa w pa t fè m anyen, Jackie. Ou te merite l men m pa t fè w anyen. Non, Jackie. Ou konprann sa m di w la? Bon, nou kite sa, nou kite sa. Paske m te fè l, m te fè l nèt e m granmoun, m granmoun nèt. Wi, men m mande w padon paske m te fè sa. Nan bòl ou, Jackie. Kòm w vin fre men ou ka gen ti mwayen men prete m yon 4 a 5 mil dola men met sou sa m genyen an men jisteman m ka regle yon bagay paske m gen yon bagay enpòtan m pral regle men. Monchè, m kapab fè sa paske nou se zanmi m but mwen menm m ta renmen sa pwojè a avanse. E pa pwojè, m pa gen yon lòt bagay m pral regle men. Sa vle di m gen yon lòt bagay m pral regle. M ap gentan di nou men m gen yon lòt bagay m pral regle. Se zanmi w Jacky, ou ka di m li epi mwen menm si pou m te Non monchè, non monchè, m gen yon lòt bagay m pral regle men m bezwen yon 3, 4, 5 mil dola prete. Paske m gen, mwen m gen yon 21 mil dola, men m kwè 26 mil dola l ap ye. Kidonk, m panse ou ka prete li. M pa nan bòdi bann nan. M pa renmen misye. M pa renmen misye. Blofè yo ye. Blofè li ye. Antouka, men blofè li ye tou. Ye blofè Bindji ye tou wi menn. Antouka, sa m ba ou l. Paske, yeah, sa m pa panse avèk anyen menn. M pa panse sa m ba ou l. Ok, kilè pou m pase bann nan menn? Sa nan wikenn yo la. Nan wikenn yo la? Yo w ap jwenn. Ban m yon jou menn. Petèt samdi. Ah, anben ok. Anben ok. Yo, paske m tande tout bagay yo menn, m felisite w wi menn. Ou pa gen m nan kè menn. Yo, non, non, se konsa menn. M renmen w anpil. Zanmi te, ni mwen tou. Wè m sèmante, tonnè kraze m renmen w anpil. M renmen w anpil. Yo. Eskize m wi menn. Pa gen pwoblèm non frè. Anben ok, dakò. Yeah. Èske se sou yon dezyèm plan ankò li bezwen pran m? Antouka, sa m p ap ba li. Atè a gen dwa mal siye, ou gen kèk zonbi. Atè a gen dwa mal siye, ou gen kèk zonbi. Mwen menm ki zonbi a matant. Bon sa e pa dlo atè a mal siye, sa yon dlo l ye? Sofia m pa konn anyen. Oh, fòk veye sou manman tout moun sa yo. Fòk veye sou ti bagay sa. Fò m chache konn sa k pase la. Sa son bagay pa ka atè a pou pye m manke kase ladan l konsa. Non, bagay sa pase. Lè Camila vini l esplike m bagay sa. Lè matant mwen t ap kase pye m. Fò m poko ka di li menm non. M pa konprann nèg sa yo non mesye. M te rete ap griyen dan tout lasent jounen, m t ap fè ti biznis a nèg la, kounye a lòt la vin parèt pou l antre nan tèt mwen, oh Jacky l pa fè l konfyans sesi sela men. Ayisyen gon pwoblèm wi men. M pa konprann nèg yo ditou non mesye. Men nèg la vle fè m konprann Jacky ka fè m yon bagay. Ah M ta di Jacky sa wi, m ap swiv pito. M ap swiv, m pa kwè Jacky ka fè m nenpòt bagay non. vle ap fè bagay e pwojè e mesye yo mesye. Pa janm wè ni Benji nan baz, ni Samy Jacky nan baz, ni Mitch nan baz. Sa k pase menm? Ah, pa mal monchè. Moun ap jere afè pa yo menm. Men pandansetan apa sa, sa vin fè manke, manke gen anbyans. Jan n renmen trip. Kounye la, vin manke tout aksyon sa yo menm. Ah, yo nèg, yo manke m wi papa, m pap ba w manti, yo manke m anpil wi menn. Monchè, sa w di a e vre papa menn. Men antouka m wè biznis lan vle mete nou tout a do menn. Paske jan nou te konn ap reyini lontan bagay sa yo, nou vin wè ke lòt agoch, adwat baz, yo Mitch manke m, epi Benji manke m a Jackie nan baz la. So, a nou de sèlman, but li pa sifi. Nan ka sa menm, m pa wè kisa m te ka di w de yo non. Bon, eseye konprann. Bagay biznis sa papa, m boure. Epa w gen linèt menn, ou gen linèt menn. Bon m gen linèt, ou gen linèt menn. Ki bagay sa menn? M pa gen linèt. M san lè kraze linèt la wi menn. Sa se orijinal li ye wi menn. Gade, men sa m te retire nan kou misye yo. Epa kou misye fè kòlè l achte, l achte kèk men mesye. Ou gen santiman men. Sa k pase? Se gen santiman kounye a men. Sa k ap fèt menn? Hein, kote w jwenn yo? Mwen al pran chèz menn. Yo, ranje chèz la, ranje chèz la menn. Ah, ranje chèz la menn, misye met de fil la, men ranje chèz la menn. Depi misye vivi tout sa vin nan baz la, sa baz la cho menn. Sa tout bon. Sa k pase menm Jackie? Yo. Ou pa wè mò menm kounye a vin la vin fè makak la. Yo, wè mayo sa, JDDH. Òganizasyon sa tèlman gen moun serye ladan l menn. Gade pa li delivre, ban m yon ti enfòmasyon de li. Fè jèn leve pou le devlopman d'Ayiti, yon ekip jèn ki met tèt yo ansanm menn, pou yo kapab bay kout men avèk lajenès, e sesi avèk peyi a tou. Sa w di a la, sa n ap pran wi. Yo, m vle nou entegre òganizasyon sa paske se yon òganizasyon serye li ye menn. Ou konprann? Non men si se yon bagay pou lajenès. Nou deja la. An pasan, sa kote Mitch avèk Benji? Monchè, Benji, Benji, Benji gon bagay l ap jere la, yon bagay sere sere mwen menm avè l, yon bagay sere sere. E pa bagay biznis, nou gon lòt bagay n ap jere sere sere, sere sere. Mitch li menm pa fin konprann Mitch. Mitch genlè nan pran pay men, pa konprann Mitch menm non menn. E pa vre monchè, ou toujou ap di yon ta de bagay sou li menn. M pa kwè sa. M pa kwè Mitch fè bagay sa. M pa konprann Mitch menm non menn. Petèt li ka sa okipe a bagay lekòl li. M ta plis kwè sa. Ok. Yo menn. Jan m te anonse nou sa, pou biznis lan li pral ouvri lòt semèn. Kòm ou avèk yon fucking linèt, ou pa gen yon orijinal tankou pa m nan men, bon ti bagay konsa menn, ou pa gen konsa menn, mwen gen yon vye plakak nan figi w. Ou ka jwe wòl sekirite nan biznis la, paske n ap bezwen sekirite, ou konprann sa m di w la byen. Body man li menm, lè moun yo vin achte men, nou ka pran ba yo, bay moun yo chache men, ou wè sa m di w la men. Il n'y a pas de sot métier men. L ap bon, w ap rantre kòb paske w p ap fè anyen. Sa nou wè mesye? Kèt mesye. Kèt mizè m ap pase. Tonnè kraze m jodi a m poko jwenn kote pou m fè papi rantre ni mwen menm ni Kensia. M ap tèlman fè l fou, menm mari m l ap antre tou. Pa bezwen konnen m mèt te pase anba tè jodi a fò m jwenn kote sa. Pou papa m fè pitit a 3 fanm, li chaje pitit. Pou se pitit pa manman m yo menm ki pou ap soufri konsa? Epi Kendia li menm ap fè pòz timoun piti l. Madanm marye lòt madanm yo se pa e pa maji yo fè, epi mwen pou m ret chita la. M p ap rete gade konsa. L ap mache fè pitit a tout fanm, epi e lòt yo plis renmen ke nou, l ap pede voye ti mamit diri ban mwen la, ti grenn diri ban mwen la, m manje Ayiti. M ap fou. M konn sa m ap fè. Anben, antouka m ap pran l. Kòm se li menm ou wè m mete, m dakò avè w. M pa ka kite w atè a, e ansanm nou ye men. M pa ka kite w atè a. Jamè monchè. E vye zanmi m ou ye mwen. E ou menm body man? Bon, m p ap fè anyen. Ban m yon bagay m jere may mwen. M ap jere may mwen. Atandan. Ya men, ou konprann sa m di w la paske wè biznis sa, biznis sa m pral fè mwen menm avèk Bendji an. Si misye met 30 mil, m ap met 60 mil. Ou konnen m gen pou mwayen la menm, m gen bòs. M gen pou Tito la menm, misye ap ban m aktivite. M gen lòt, yon lòt patnè menm, e m gen yon ti granmoun lòt bò a menm. Lè ti granmoun sa vini menm, pou yon jouk li jou pou li, bagay sa, sa nèt. Poutèt sa, manzè toujou byen jere m. M sonje zanmi m t ap pale m de yon rantre nan Angelo. M pral kote Angelo a. M pral chèche kò m kote l. M p ap ka rete ap gade konsa. Tati, tati, men sa manmi achte pou mwen. Ma chérie, waw! Ti joli wi bebe. Kilè manmi pote pou ou la? Jodi a wi. Li pa pote anyen pou mwen tou? M pa konnen non. Oh, li bèl. Li bèl bebe m. Ok. Ale ma chérie, Tati ap regle yon bagay nan telefòn nan la tande. Tati ap rele w talè, talè nou pral jwe. Dakò chouchou. M pa ka chita konsa non, m ap leve men m pa ka jwe. Madanm nou la jodi a fò m mennen kawo konsa. Sa pa pase konsa. An, e vre, fòk madanm li an genlè konnen manman m ki la. Lè m pral fè yo ban m kòb la, m jere biznis la, mwen menm a Bendjy la menn, pou tout bagay ok men nou youn pap trayi lòt. Èske n konprann mesye? Se sa k fè m pase isi a pou m di nou mesye, menm si nou pa wè m an chè e an nòs, men m la an espri. A ou gentan wè m sa m ap pale tankou gran nèg, ou konprann sa m di w la menm. A m pran sant kòb! N ap pale tankou gran nèg. M renmen sa hein. E patnè m nou ye. Men mwen m pa ka trayi baz. Ou pa ka trayi baz. Menm jan m wè w la epi jodi a vin la gentan pa ka trayi baz. Dat nou pa wè w la. Ou gen syèk ou pa vin la hein. Se pa sa monchè. Bagay òganizasyon sa m t ap jere l. Apre sa m t ap jere bagay biznis la. Ou konnen mwen m ap jere plizyè bagay alafwa. Jenn gason pa chita. An pasan m ta renmen antre nan òganizasyon sa. Ou di m tou jèn. Wi, jèn devwe pou le devlopman d'Ayiti men. Lokal la se Taba, Taba, pi wo bato ansyen prezidan Aristide te fè a. Ok. E la, e la li ye men depi w rive la men. Bon, m ap gentan vin dèyè nou tou pou n ale, ok. Nan men mesye m pa twò rete non paske ou konnen m pa ka mize nan baz. Se pa fòt mwen non mesye, m gen anpil bagay m ap jere sa fè m pa ka mize nan baz la wi men. Sa e lòt moun yo wè tande. Mwen m a Bendjy nou gen pou nou retounen jwenn nou ok. M wè gen santiman wi, misye retounen achte tout sa m te wè. Misye achte li gen lòt mont. Se gen santiman wi. M renmen sa wi. Ou non ou kòmanse fre, ou kòmanse fre. Ou kòmanse fre, m renmen sa. Anben mesye m ale. Anben respè, anben respè men. Si kounya la sa Jackie di konsa ke l ap ban m djòb sekirite. Wè nèg la ki sa di m pote. Men sa l di m la, e nèg la ki sa ban m djòb sekirite. Sa fè anpil. Epi tou sa k pi mal la ankò li kwaze pye l sou nou wi. O wi o wi m ap ba w sekirite. O wi m ap ba. Sa ou konn men kò bay la ye. Nèg la te avè nou, kounye a nèg la nèg la pral ouvè yon biznis avèk Bendjy, nèg la gentan wè lòt bagay. Ou sekirite epi mwen menm m pote. Wè bagay la. Monchè sa e bagay lèzòm li ye frè m. So nèg la kòmanse vle bliye sa kote nou te ye ansanm. Ou wè kounya Jackie ap monte sou nou. Pa gen espè ankò menn. Sa w panse menn? Tan nou pran l. Akoz ou konnen ke rete chita bòz pa itil nou anyen. Sa w panse? Ah monchè, m pa nan bagay konsa monchè. Kounye a nèg la te zanmi m, te konn la avè m, nou pataje ti kiyè nou ansanm, nou pataje kèp kreyon nou ansanm, kounye la m pral pote nan biznis nèg la. Ki respè nèg la ap ban mwen menm? Nèg la ap toujou rele sou tèt mwen, m pa p pran non. Non, Alo! Ma chérie bonjou kòman w ye? E pa de rele m pa rele w la non. Mwen la ti chéri doudou m pa byen ditou. Ou sonje Robert te fè travay pou ou an? Wi Angelo ougan te di m nan wi. M bezwen l chéri a. Ki kote? Uhmm. Taba, kòman? Taba 38 oubyen 36? 36 anfas depo katlas lan. Ok, ok, ok. Sa vle, depi m lè ke rive la m ap jwenn li? Oh enben ok cheri m nan pa gen pwoblèm. L ap ban mwen tout 2 chèz? Hey! Enben m bon wi madanm. Jodi, jodi a la menm m prale. Tout sa k tonbe m ap fè w konnen. Dayè pati m bezwen pati, kou m rive m ap voye chèche w. Ou konnen m pa p lago ti madanm mwen. Dakò chouchou, dakò. Babay wi ma chérie. Swete m siksè non ebyen m gentan pral pati la tou wi. Merci mon cœur, merci, merci. M prale kounya la. Dakò chérie a babay. Pòte w byen madanm. Mezanmi, hey, jan m wè ougan sa te fè nèg sa fou pou manzè sa. l pati. Bèlmè m nan panse e manman m ki la. E pa manman m. E pa manman m. Yo gon defo, nèg la fon pitit, yo fè nèg la bliye pitit li. Apre sa pou pa yo ka toujou alèz. M lage nan mounda bèlmè sa tou. Ey, e pa ou menm ki te fè m dwèt nan pisin nan? Kòman sa m genyen an? M te twouve. Ey!